Bedjine se yon jèn fanm ayisyèn ki kwè nan talan, ki kwè nan kouraj, nan fòs, nan travay, nan talan ke Bondye ba li pou l reyalize rèv li. E yon chantez, yon modèl pou tout fanm, pou tout. Bonjou bonswa tout moun, non pa m se Jimmy Fanor. Nou kontan pou n avè w jodi a pou n kapab prezante w yon nouvo videyo sou chanèl sa. Avant même d'entamer le contenu de cette vidéo, nou envite w abòne ansanm avèk chanèl la si toutfwa ou nouvo sou li e de fason aske pou pa rate ankenn nan seri videyo n ap gen pou n pibliye chak jou ki pase. Deja mèsi dèske ou abòne ansanm avèk chanèl la. Li pa yon sekrè pou pèsonn, Bedjine se yonn nan atis fanm ki fini ane 2020 an avèk anpil ekla sitou avèk dènyè patisipasyon l sou mizik sa ki titre Pouki n te marye an kolaborasyon avèk Kadilak. Ki vrè non Bedjine? Ki laj li? Kisa k fè li renmen vann kò l atravè videyo l yo oubyen nan pwogram? Se kèk pami entèwogasyon ke nou pral reponn nan videyo sa a, kote n ap prezante w 5 choz ke w pa t konnen sou Bedjine. Premyèman, bon non l se David Marie Bedjine Love. Li se yonn nan fanm ki pi jèn k ap evolye dan le domèn mizikal ayisyen an, elle est âgée de 23 ans. Li kòmanse chante depi l te tou piti, alepòk li te andedan legliz, nan lekòl li ak kèk sware gala. Dezyèmman, karyè ofisyèl Bedjine kòmanse an 2016, suite à sa participation sur ce morceau de Fantom, titre Présentation Alèkile ki te sòti fen 2015, ki te gen patisipasyon Mathias sou li osi. Yon mizik ki te konnen pa mal de siksè men malerezman pou Bedjine, anpil moun pat gen chans fè konesans ak vizaj atis lan, le fèt ke mizik lan pat videoklipe. Toujou nan lane 2016, Bedjine te patisipe avèk Mathias epi Don Love sou kanaval sa ki te gen pou tit Prezidan pou bèl. Twazyèmman, le véritable déclic dans son aventure musicale, Se an 2020 kote l te soti premye mizik solo li ki a pou tit Va-t'en bébé. Yon mizik ki te konnen pa mal de reyaksyon du côté de ses fans. Gita Nago se tit dezyèm mizik Bedjine avan menm li te vin konnen enòm siksè sa nan peryòd fen ane 2020 an. Sou mizik sa ki gen pou tit Pouki n te marye ki, du coup, fè de Kadilak et de Bedjine bat yon rekò kote mizik sa devini le clip haïtien le plus visionné sur YouTube en l'espace de quelques semaines. Katriyèm choz sur Bedjine. Bedjine non sèlman kwè nan talan Bondye ba li, men tou li kwè nan ekspoze kò li, ki, selon li menm, ki pa poze yon pwoblèm lefèt ke fanatik yo pran plezi nan sa, yon lòt bò li gen yon bèl kò de quoi à s'exposer a-t-elle indiqué. Senkyèm et dernière chose sur Bedjine, pa rapò ensekirite ak enstabilite k ap boulvèse peyi a depi pa mal de tan, Bedjine oblije ap aprann à l'heure actuelle anglè, marketing et relations publiques online jiskaske peyi a plizoumwen stab de fason aske li etidye fizikman. Mèsi tout moun, mwen espere videyo sa te pèmèt ou dekouvri kèk bagay ou pat konnen sou Bedjine. Nou ba w randevou nan yon lòt videyo. Pa bliye kite yon kòmantè anba videyo an, like epi pataje avèk zanmi w. Tchaw, nou ba w randevou pou byento.